Ya, m ap di bonswa tout fanatik mwen yo, tout fanatik Black Pierre yo. E m ap di nou mèsi paske nou konnen e nou gen yon grenn mizik la ki fèk soti la. M ap di nou mèsi pou pasyans nou, pou kouraj nou. E bon, gen anpil moun k ap bay kòmantè, k ap di videyo a sipoze soti, vrèman videyo a sipoze soti vre. E nou konnen n ap jwenn videyo sa nan mwa jiyè k ap antre la, paske nou konnen bagay yo se avèk pasyans, ti pa ti pa, ou konprann, lwazo fè son ni. Epi m ap di nou mèsi avèk nou tout ki te pataje mizik sa. M ap mande pou nou ede m pataje, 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 paske m wè m jwenn anpil abòne sou grenn mizik la, e m wè grenn mizik la ap mache. M ap di nou mèsi anpil, tout fan mwen yo. M ap salye tout fanatik Tomazo, tout fanatik Banann Chòt Bèlans, Ansapit, mwen salye nou anpil pou nou ede m fè travay la, paske m renmen nou anpil, atis Black Hero renmen nou anpil, e gen anpil mesaj l ap pote pou nou. Trè byento, mwen gen pou m soti videyo mizik la nan mwa jiyè a, apre sa m gon grenn mizik m ap travay sou peyi nou, nou konnen ki pa bon, sou peyi nou k ap travèse yon move lavi, nou konnen kisa l ye deja, m gen pou m soti yon grenn mizik trè byento sou peyi nou. E n ap salye e Mèt Goutito e ki fè yon pil aksyon sou mizik sa. M ap voye anpil respè kòm se yon ti piti e k ap travay nan domèn mizikal la. M ap mande nou pou nou voye je sou li, gade li. Epi n ap voye yon bèl respè, fyète pou zanmi m Christophel, li menm k ap filme m la jounen jodi a. E nou konnen kisa li ye deja. M ap mande pou nou vin abòne, abòne an mas pou nou pataje mizik lan epi pou nou trè byento tout sa k ap vini yo pou nou ka jwenn yo tou. Paske se nou menm ki pou ede m fè travay la mezanmi, paske m renmen nou anpil. Paske m wè nou, kòmsi m wè nou ap fè yon travay tou, mwen renmen sa. Epi pa bliye, e nou menm ki sou gwoup pataj Daltagras, fòk nou ede jèn nan avanse, paske nou di nou se pataj, men nou sipoze ede nou avanse avèk tout sa nou gen bezwen, tout sa nou pral antreprann yo. Paske m bezwen sipò nou, m bezwen sipò nou paske videyo mizik sa fò l fèt e mwen menm m deside m fò m chante, paske nou konnen mwen menm m renmen Tomazo anpil e se Tomazo m soti. E mwen pa fèt Tomazo, men m tankou nèg ki fèt Tomazo, paske m ale Tomazo a ki laj? M te ka gen 7 an lè sa. E se la m fè lekòl, e se yon kote m renmen anpil. Tomazo toujou sou kè m pou lavi. Se sa fè m ap mande pou tout moun Tomazo vin abòne an mas, vin pataje, pa sèlman abòne, pataje mizik la sou Facebook, sou YouTube, pataje, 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 mezanmi, ede m pataje mizik sa. Dekwa mwen menm pou m ka fè chimen an tou, paske m renmen nou anpil, fòk nou ede m, paske mwen menm m ap ekri, m ap konpoze, paske se pou nou m ap ekri, m ap konpoze, m ap fè yon seri de bagay, se bèl bagay sa. Se bèl bagay sa, lè nou di nou gen yon jèn ki sot lakay nou, k ap fè efò, ou konprann sa m vle di w la? Si m pa t renmen l, m t ap kite l deja, ou konprann sa m vle di w la? Se paske m renmen l ki fè m kenbe l. Ebyen, an atandan, m ap tann nou, m ap tann nou an mas pou nou vin abòne, epi pou nou ka jwenn tout sa k ap vini yo. Tout sa k ap vini yo, paske m deside pou m travay pou nou, epi nou menm tou fòk nou ede m nan travay la tou, paske m renmen nou, epi m ap tann nou an mas. Nou konn jodi a se dimanch, se dimanch, jodi a se dimanch li ye, e 5 an, nou konnen jodi a se dimanch 5 an, e nou konnen nou gen lòt plis detay pou nou pote pou nou tou. Epi m ap tann nou tout an mas nan videyo sa a, m ap tann kòmantè pa nou ki nesesè, epi m ap tann nou pou nou tout vin abòne an mas, epi pou nou kapab tann videyo a k ap vini nan mwa jiyè, apre nou soti videyo a, kòm m te di nou, m te gentan di nou sa tout fanatik Black Pierre yo, epi m ap genyen yon feyton k ap vin la, tit feyton ap rele Lèzòm Fòkè, tit la. Epi apre sa, n ap gen yon lòt grenn mizik toujou, n ap travay sou sitiyasyon peyi nou, paske nou wè peyi nou vin dejenere nèt, bandi vin achte peyi a, nou wè nou pa gen prezidan, nou pa gen leta, nou pa gen leta, nou pa gen anyen k ap dirije nou, nou wè Ayiti vin tonbe nan tchouboum, Ayiti vin tonbe nan dife, ebyen nou menm nou sipoze soti yon grenn mizik sou sitiyasyon peyi Dayiti. M ap mande pou nou vin sipòte mwen, tout fanatik Facebook, tout fanatik YouTube, tout fanatik Messenger, tout fanatik Instagram, m ap mande nou pou nou vin.